Byenvini sou chèn mwen an. Se yon plezi pou mwen genyen ou isit la. Sou chèn sa, nou pwolonje nan lavi ak karyè atis pi popilè yo, selebrite ak figi piblik ou renmen yo. Si ou vle toujou rete enfòme sou nouvèl yo, siksè yo, ak kèk sekrè ou pat konnen, ak bagay ke ou pat janm imajine, ebyen, abòne kounya epi asire w ou aktive ti klòch notifikasyon an pou w fè pati fanmi nou an kounye a. Mèsi paske ou isit la. Jodi a, nou pral pale de atis sa. Ann antre nan videyo a ansanm. Chris Brown. Non konplè li se Christopher Maurice Brown. Li fèt 5 me 1989 nan Vijini, Etazini. Li te grandi nan yon vilaj kote tou piti li te devlope yon pasyon pou mizik ak dans. Manman l te toujou ankouraje l fè pèfòmans nan legliz ak nan evènman kominotè yo. Nan laj 15 an, li te dekouvri pa yon ajan talan ki te wè potansyèl li pou l tounen yon zetwal. Chris Brown se yon dansè eksepsyonèl. Pèfòmans li sou sèn ak nan videyo mizik yo toujou gen yon koregrafi enpresyonan. E li konsidere kòm youn nan pi bon dansè nan endistri a. Konpare ak ikòn tankou Michael Jackson, li fè aktyèlman videyo mizik kreyatif ak pèfòmans wo nivo ki bay anpil atansyon. Malgre siksè li nan mizik, lavi atis la make pa plizyè kontwovès, espesyalman ensidan li menm ak Rihanna nan lane 2009. Li te plede koupab pou agresyon kont li pandan yon batay yo te genyen, e sa te pote anpil kritik sou imaj atis la. Malgre sa, Chris Brown fè regrè piblik pou aksyon li yo e li kontinye travay pou amelyore imaj li. Malgre tout obstak yo, Chris Brown te reyisi kenbe yon karyè solid e li toujou rete youn nan atis ki gen plis enpak nan jenerasyon li a. Chris Brown pa sèlman yon atis mizik, men li antre nan biznis ak kreyasyon pwòp liy rad li ak lòt pwojè antreprenarya. Fòtin li estime a plis pase 100 milyon dola nan moman menm m ap fè videyo sa. Sa fè l tounen youn nan atis R&B ki pi rich nan mond lan. Chris Brown te gen plizyè relasyon ki te atire atansyon medya ak fanatik li yo pandan tout karyè li. Men kèk nan relasyon ki te pi remakab yo. Rihanna. Relasyon li ak Rihanna se youn nan pi popilè yo. Yo te kòmanse date an 2007, men relasyon yo te fini an 2009 apre yon ensidan vyolans domestik ki te mennen yon arestasyon Chris. Yo te rekonsilye pou yon tan an 2012, men yo te resepare ankò an 2013. Ammika Harris. Chris Brown te kòmanse yon relasyon ak Ammika Harris an 2019, ki te abouti ak nesans pitit gason yo, Aiko Katori Brown, an novanm 2019. Relasyon yo toujou gen yon dimansyon konplike ak nouvèl sou yo ap fè pale nan medya sosyal yo. Chris Brown te gen anpil lòt relasyon kout ak fanm, men sa yo se kèk nan pi enpòtan yo. Chris Brown te kolabore ak anpil atis enpòtan nan endistri mizik la, tankou Drake, Rihanna, Lil Wayne, Nicki Minaj, Usher. Chris Brown te ranpòte anpil prim pandan karyè li, men kèk ladan yo: Grammy Awards, American Music Awards, Billboard Music Awards, MTV Video Music Awards. Chris Brown se yon dansè eksepsyonèl ki toujou melanje eleman dans nan pèfòmans li yo. Si w ap swiv nan live, li gen yon enèji enkwayab lè li sou sèn. E live li yo toujou diferan. Poko, pran kèk segond pou fè sa. Like videyo a, abòne si w poko fè sa, epi ann kontinye nan videyo a. Chris Brown se yon veritab ikòn nan mond mizik la. Li te travèse bon ak move moman. Istwa li se yon sous enspirasyon pou nou tout. Pa bliye follow mwen sou Instagram. Mwen kite link lan nan bio ak nan premye kòmantè videyo sa. Mèsi pou sipò w. Si w te renmen videyo a, asire w ou abòne ak chanèl la, like li, epi pataje l ak yon zanmi w paske gen pi bèl kontni k ap vini. Orevwa, n a wè ankò nan yon lòt pi bèl videyo. Kèch! Kèch!